N ap salye tout moun, nou kontan ankò yon fwa retwouve ou nan chèn YouTube nou an ki se Arsène Show. Donk se ankò yon fwa votre ami Joseph Arsène. Jodi a nou vini avèk yon lòt videyo pou ou kote ke nou pral fè yon analiz, yon analiz sou yon evènman ki pase nan Esquina Latina e pandan ke Enposib t ap pèfòme, Enposib e se yon jèn fòmasyon mizikal nou kapab di e nan moman an la ki fè yon revèy, yon revèy e anpil moun kòmanse ap mobilize dèyè Enposib. Pa bliye m te di nou ke gen anpil moun ak kòb nan moman an k ap fè efò pou remete Enposib oubyen si w vle mete Enposib sou ray. E rèv nèg yo e se fè de Enposib yon fòmasyon mizikal nan etchemay la ki gen pwa e ki ka yon jou rive nan nivo de fòmasyon mizikal tankou Klass, tankou Nu Look, nenpòt djaz e ki on top nan moman an. E nou ka konstate ke gon efò vrèman k ap fèt e nan Enposib lan pou ke yo rejwenn zòrèy moun yo, rejwenn atansyon moun yo. Nou felisite ekip lan, travay la byen fèt. Donk nou pral eseye analize, fè vrè analiz lan sou sa k pase yè swa la, paske nou konstate sou rezo sosyo yo, anpil moun ap opine, men vrè analiz lan, se pa anpil moun k ap fè l. Ebyen la, nan videyo sa, nou pral fè vrè analiz la. Donk ou menm ki ap gade videyo sa, e si ou vini nan chèn nan pou la premyè fwa, pa bliye, fòk ke ou abòne a chèn YouTube la. E nou toujou fè sa, nou toujou envite zanmi yo pou abòne nan chèn YouTube la. Pa gen lòt fason ke ou kapab ankouraje nou ke lòske ou abòne oubyen lòske ou ban nou yon like, yon kòmantè, ou pataje videyo a afen ke yon lòt moun kapab wè l. Donk jodi a nou pral fè vrè analiz sou kesyon an. Kisa l ye? Enposib t ap jwe nan Esquina, e se yè swa. Epi genyen yon pati nan VIP an ki efondre. Efondre. Donk moun kouri, e gen moun ki blese, se tèt cho, donk espektak lan oblije kanpe. Kanpe, Enposib pa ka kontinye jwe. Donk nèg yo sòti yon nòt de près pou prezante eskiz yo a fanatik, e byen ke sa pa antyèman depan de yo, se yon pwoblèm ki rive nan espas kote yo t ap jwe an. Men bal la pa t fini, donk nèg yo oblije fè eskiz kanmenm, yo eksprime senpati yo a moun ki blese. Donk se yon bèl jès. Enposib ap jwe, yon pati nan VIP a efondre, donk moun blese, gwo pwoblèm, moun leve kouri. Donk anpil moun ap opine sou rezo sosyo yo, nou respekte opinyon chak moun, e opinyon chak moun konte. Men vrè analiz la, kisa l ye jodi a? Nou wè gen anpil moun ki pran sa pa egzanp pou yon atou pou Enposib, dan le sans ke y ap montre w ke Enposib la tèlman anfòm nan moman an, donk se yon djaz ki enposib. Non sèlman non djaz la rele Enposib, men se l'impossible du moment. Donk se yon djaz ki ap mache, fè lòbèy tout kote, nou pa gen kenn pwoblèm avèk sa, Enposib tout kote l jwe. Donk moun yo motive, n ap gade tou resaman Tour du Nord, lakay mwen, Enposib t ap jwe nan Mirabel Hotel, se te yon bèl espektak. Donk tout espektak Enposib yo reyisi. Men sa k pase yè swa la mesye, e fò m di nou sensèman, m pa vle pran l e pou m fè lòbi pou Enposib avè l. Nan sans ke djaz la tèlman gen moun ki mobilize, e anndan an pa ka pran moun ankò, VIP tonbe, fè djòlè, fè voye monte. Vrè analiz la men kote l ye. E m fè l deja plizyè fwa nan emisyon m te konn fè nan plizyè radyo. Jodi a, an 2020, mezanmi, gen bagay ki pa k ap repete. Ensidan ka pwodui nenpòt kote. Malè ka fèt nenpòt kote. Men, le pli souvan, malè pa nou yo, yo kondisyone. Premyèman, lè w gon klèb, lè w fè yon klèb, lè w pral fè yon spektak nan klèb lan, fòk ke yo di w minimòm kapasite, minimòm oubyen maksimòm kapasite klèb lan. Donk, ki pi gran kantite moun, maksimòm kapasite klèb lan, ki pi gran kantite moun klèb sa ka resevwa. Donk, fò w gen yon ide de ki kapasite klèb la, ki kantite moun li ka resevwa pou w konnen ki kantite biyè pou w vann. Donk, mwen menm m sòti anpil, m ale nan gran spektak k ap fèt isi Ozetazini, gen yon pakèt gwo atis ki jwe devan m. M wè kòman bagay yo fèt. Donk, otan de moun, otan de tikè. Ou pa ka vann plis tikè ke espas ou gen ki available, ki disponib anndan an. Donk, lòske ou pral jwe nan Esquina, donk fò w rann ou kont VIP a konbyen moun li ka pran. Donk, si l tonbe, se oubyen li te fèt, fason l te fèt la, li mal fèt. Donk, enjenyè ki te fè plan an, oubyen ki te konstwi l lan, pa byen konstwi l. li pa respekte nòm de konstriksyon yo, oubyen nòm de konstriksyon yo, yo respekte, epi ou mete plis moun ke anndan an ka pran. Donk li vin pa ka sipòte kantite moun ki la, li tonbe. Donk le pli souvan, moun k ap konstwi yo an Ayiti, yo pa konstwi an fonksyon de yon seri de kalkil. Premyèman, yo pa fè etid de sòl pou wè kote m pral bati kay sa, edifis sa. Èske l ka pran l? Èske l ka resevwa l? E dèfwa, nou pa rann nou kont de klèb ou pral pèfòme a, ki kantite moun li ka pran. M di sa deja. Donk la, se yon gwo pwoblèm. Se yon gwo pwoblèm. Donk, VIP a tonbe, anpil nèg ka pran l pou fè djòlè, pou di ke te tèlman gen moun anndan an, VIP tonbe, enposib, kraze sa plat. Pou mwen, m twouve se erè grav. Se pou nou rann nou kont de konbyen moun anndan an ta sipoze pran, èske se kantite moun sa yo mete? Èske yo pa mete plis moun ke l ta sipoze pran? Oubyen èske enjenyè ki t ap konstwi a, alepòk, èske l te konstwi selon les normes de construction, oubyen èske lè w ap konstwi tou pa gen yon espas de tan? Tankou isi, tout sa fè, yo fè l pou yon espas de tan. Men nan setyèm avni Nòdwès lan, donk moun k ap viv Miami ki konnen zòn sa yo, 125 Nòdwès setyèm aveni. Lè w parèt la, w ap wè gen yon konstriksyon ki an kou. Wout la byen pwòp, byen bèl, byen lis, epi w wè gen traktè ki vini k ap kraze wout la, k ap refè l. Donk m t ap pale avèk youn nan nèg ki sou chantye yo, m di yo, so what's going on? Li di m ke konstriksyon sa te fèt pou yon peryòd de tan byen detèmine, lè a rive pou l refèt. Wout la pa kraze, nan je pa w, li pa mande pou l refèt. Men enjenyè ki te fè l la te fè l pou yon espas de tan, lè lè a rive fò yo refè l oubyen fò yo remodel, fò yo amelyore l. Donk ann Ayiti, nou pa fè remodel, nou pa fè evalyasyon, donk pou konbyen tan bilding nan te konstwi, èske nan lè l te fèt pou l te refèt la, nou refè l? Donk depi l konstwi, li konstwi yon fwa pou tout. Dèfwa tou, espas yo konn pa t fèt inisyalman pou aktivite n ap fè nan yo a. E m wè sa anpil kote nan Florid, nan anpil klèb m ale, kote djaz ayisyen ap jwe. Donk lè w pa atandan, ou ka wè konfigirasyon espas la pa te fèt pou djaz, pou espektak k t ap fèt la. Donk nou lwe l nan men yon moun, nou wè gen espas, epi nou di, bon oke, la ka pran moun, n ap fè djaz vin jwe. Men plan an inisyalman, se pa t pou sa. Donk lè w fè l konsa, anpil pwoblèm ka rive. Donk dezyèm gwo pwoblèm ki poze tou, donk pwoblèm exit, exit nan espas kote n ap pèfòme yo. Anpil gwo klèb ayisyen, ou wè gen djaz k ap jwe nan yo, bagay, pa gon exit. Si gon dife ki pran anndan an, ou pa ka gentan evakye moun yo a la segond oubyen a la minit. Sa se yon danje. Sa se yon danje. Nan tout gwo klèb ameriken ou ale, gen exit. Ou mèt wè se yon pòt dantre ki gen, ou pa wè kenn lòt pòt ki ouvè, kite gon bagay pou wè. Gon alam ki deklennche pou mete moun deyò, aprè gen plizyè exit. E yo konnen tout kote exit yo ye. Mwen menm kote m travay lan. Se yon pòt dantre ki gen. Lè w ap antre, w ap antre nan yon sèl pòt. Gen anviwon 5 a 6 exit. Depi gon bagay ki pase la, rapid, yo fòme w dayè, yo di w men ki kote tèl exit ye, tèl exit, tèl exit. Tout anplwaye konnen ki kote pou yo kouri si gon dife, si gen yon katouch ki tire, si gon bagay ki fèt. E pa nan pòt dantre a nou pral sòti. Gen lòt exit nan tout store a, kote n ap travay lan. Donk, klèb lan fò l gen exit. Okap, m fè dè zane m ap plenyen de sa, anpil klèb Okap, anpil klèb a Pòtoprens, isi an Florid tou, anpil kote djaz ayisyen ap jwe, gon pòt dantre. Pa gen exit. Si gon nèg, pa egzanp, ki mal entansyone, ki ta va twonpe vijilans moun ki nan baryè yo k ap fè enspeksyon, ki rantre avèk yon zam, li tonbe tire anndan an. Donk pa gen kòman ou ka evakye moun yo a la segond. Si gon yon spak ki fèt, yon kouran, yon dife pran la, ou pa ka gentan evakye tout moun yo. Si gon efondreman, ou pa ka gentan evakye tout moun yo, donk anpil moun ka pèdi lavi yo nan kondisyon sa. M panse ke li enpòtan jodi a, lè bagay sa yo pase pou nou repanse. Donk si jodi a, nan Esquina Latina, enposib ap pèfòme, VIP a efondre, ebyen se pa moman pou n ap fè djòlè, fè voye monte, m panse se moman pou nou repanse, donk kòman n ap konstwi. Kisa espas yo merite anvan nou fè moun vin chita nan yo? Èske ou garanti sekirite moun nan? Ok, Checkpoint yo, èske yo respekte? Lè moun ap antre pou yo fouye yo byen, pou yo byen verifye moun yo pa antre ak anyen ki ka koze pwoblèm pou moun anndan an, tankou zam ou pakèt lòt bagay. Epi tou, si gon dife, si gon efondreman, èske nou gen exit pou moun yo gentan sòti a la segond, tankou gon gran pòt kote ou louvri, oubyen plizyè gran pòt, tout moun sòti a la segond. Donk nan 1 ou 2 ou 3 minit, ou gentan fè tout moun sòti kite espas la. Donk anpil moun mouri dèfwa se nan ankonbreman. Moun nan pa gentan sòti, gon bagay ki fèt anndan an, tout moun ap kouri, moun pouse lòt, moun tonbe, moun pile lòt, se yon ti koulwa tou piti pou moun sòti, donk espas yo kwense. M panse moman sa a, se moman pou nèg ki nan medya fè deba sou sa yo. Fè deba sou sa yo, paske yo enpòtan. Ou pa konnen kilè se ou k ap nan klèb, epi gon pati nan klèb la k tonbe. Ou pa ka gentan kouri. Ou pa konn kilè w ap nan klèb. Gon nèg ki rale yon zam ki tonbe tire anndan an epi ou pa jwenn kote pou w sòti. Ou pa konnen kilè ap gon dife epi ou anndan yon klèb epi ou pa gentan soti. Donk se pa sa n swete, men sa yo ka rive. E l sot pwodui la a, VIP a tonbe nan Eskina. Donk ou wè kas tèt ki genyen pou moun chèche kote pou yo sòti. M panse deba sa yo fò n fè yo. Nou felisite Enposib k ap reyini yon kantite enpozan de moun. Anpil jèn mobilize dèyè djaz lan. Men tou, vrè pwoblèm yo fò n poze yo mesye. Fò n poze yo mesye. Jan klèb yo ye a, yo pa byen konstwi. Ou pa kab rasanble foul san ke ou pa ka garanti sekirite foul lan. Ok. M panse bagay sa yo fòk ke nou pale de yo. Se pa fè djòlè, se pa fè voye monte. Vrè deba yo fòk ke nou fè yo. Donk, se sa n te vle di nan dosye e sa k pase nan Eskina a. E donk, ou menm ki t ap gade videyo a, pa bliye pou abòne e gade adwat ou ap wè yon bouton ki make s'abonner, w ap klike sou li, w ap abòne nan chèn nan. Epi pa bliye pataje videyo e ban nou yon like, fè yon kòmantè, fè n konnen nan ki mezi ke w apresye travay ke n ap fè a. Non pa m se Joseph Arsène, se t yon plezi pou m t ansanm avèk ou. Mwen ba w randevou pou yon lòt videyo. A la pwochèn. Tchaw tchaw.